God have mercy upon us. Magdala! Vini m pale w cheri. Cheri, franchman, m fatige atò. Sa k pase? Imajine w nan yon peyi, tout lasent jounen m sou pòs, m pa janm rate yon jou travay. Ou tande mwen? M tande, m ap tande w wi. Mwen avèk kòlèg mwen an, se pa de mizè nou pase. Vire tounen gen yon dezafi kote n ap travay la. Yo voye nou al afwonte vakabon, vire tounen. Imajine w, pou jounen jodi a la, menm pwomosyon yo pa janm ban nou, alevwa pou yo ta peye nou, plis ke 3 mwa yo pa janm peye nou. Al jwe avèk ti zanmi w lan, ale, al jwe. Wi, ou mèt al devan, al jwe cheri. Ale non, al jwe. Imajine w cheri, mwen menm m pa ka kontinye konsa ankò. Vire tounen moun wè m soti m al riske vi m nan lari a. Nan yon peyi si frajil, kòlèg mwen yo ap tonbe pasi pala. M ap mete pye m deyò mwen menm pou lavi m chanje. Paske sa pa ka kay mwen, pou mizè m ap pase nan lari a. Nan ka sa, sa w deside fè la menm? Ebyen cheri, m ap mete pye m nan dlo, m ap mete m nan lari. Ah, m pa kwè nan bagay sa yo. Ou pa kwè nan bagay sa yo? Ebyen cheri, ou pa bezwen kwè. Ok, men mwen menm mwen kwè mwen menm. De tout fason, m pwomèt ou, lavi nou ap chanje kanmenm. Ok? Bon, de tout fason cheri, lè a rive pou m ale wi la. E m pa ka rete ankò. E pase bòn jounen. Ki kote w prale menm? Ah, ou konn ki kote m travay cheri. Nan zòn ki pi riske yo e la yo voye m. Ale non, bòn jounen. Dakò. Kèt mesye, sa l pral fè la? Ah, m konprann sa l di a, m konn sa l avantire a wi. Antouka, m espere sa mache. N ap swiv. God have mercy upon us. Yo, ekip, mwen m pap ba w manti papa. M kòmanse santi m fatige wi menn. Kòman sa kòlèg? Pou valè travay nou fè menn, pou valè misyon nou ranpli menn, pou sa ke m konnen nou pase sou pòs la la menn, menm peye yo pa peye nou byen non menn, alevwa pou yo ta ban nou pwomosyon menn. Mwen konnen bagay yo e konsa yo ye men fò nou reziye nou. Ah, pa gen kesyon de reziye la baz. M pa konn pou ou men mwen menm baz, m pral chèche yon fason menn pou m chanje lavi m wi papa. Ki fason l ye la menm? Ah monchè, yo, mwen menm baz, m pap ba w manti menn. M pral mete pye m nan dlo menn, pou m chèche yon fason kòmsi pou m gen kòb pi rapid menn. Sa gen danje ladan yo wi ekip. Yo, tande baz, chemen lajan pa gen danje vre tande papa. E moun yo k fè nou kwè bagay sa tande papa. Monchè m pa ba w konsèy la non. Ah, yo brother menn, men sa m pral fè menn, m pral fè yon vire la menn. E si enspektè a pase la, w ap di konsa m te gen yon ti pwoblèm, m al jere pwoblèm nan, ok? Ebyen pa gen pwoblèm non. Ebyen ekip, pa gen pwoblèm non menn. Ebyen ale non. Ok, ok. Pa gen pwoblèm ekip. Pa gen pwoblèm. Yo, jènjan, m pale w, m pale w. Gen la chèf la. Kanpe non. Sa k ap fèt la? Ah, ou konnen m poze. A pa kè w sote menn? Monchè m pa sote monchè, ou konnen chèf rele m, m oblije kanpe. Yo, m wè w sanble a bandi a, men m p ap arete w non. Men ou pral rann mwen yon sèvis la tou. Sa l ye la chèf la? Ebyen ok. Sa w pral fè pou mwen? Wi kòmandan. Ou pral mennen m yon kote, kote ou konnen kòmsi ki gen yon bon ougan oubyen yon bon manbo nan zòn nan la, ou konprann? Ya. W ap mennen m kote ki gen yon bon ougan oubyen yon bon manbo nan zòn nan, epi mwen menm, pou m kapab al chèche kòmsi mwayen pou m gen kòb. Sa w panse? Se vre, a, men. Ougan ou konnen ki bay bon pwen pou moun gen kòb. Sa w panse? A. Misye ap rele m bandi. Pral fè l konn moun. Ebyen kòmandan, m gon manbo. M ap mennen w kote li. Ou Bon manbo. Yeah, m ap mennen w. Kwè manzè bon? Manzè bon anpil. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non ekip. Ebyen, sa w ap fè a bekàn ou an, mwen menm m apye, nou pral apye menn. Ebyen. Kote w ap depoze bekàn ou an? Ap depoze bekàn nou kote epi nou pral apye. Ebyen ok, pa gen pwoblèm patizan. Ebyen al depoze bekàn ou an, m ap tann ou la. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, m ap tann ou la menn. Fè rapid. Yeah. God have mercy upon us. Yo fè vit wi. Bon, kòlèg al riske lavi l nèt menn. M pa la misye menn. Misye chwazi fè sa l vle a. Bon, m pa ka fè anyen pou misye ankò non menn. Shit. Bonswa chèf la. Bonswa ti cheri, vini m pale w. Pa gen lekòl pou ou jodi a, m wè w nan lari lè sa. Ah, m dakò. Oh, tann dat sa, kot misye menm? Oh, oh, pou misye ta blo m la, Bondye ap tou make figi l. Figi l, an, ok. Oh, chèf la. Sa k gen la? Ah, poze men. Konnen m te di w konsa m ap pase deyò pou n t al kot manbo a. Anbyen, pa gen pwoblèm non. Anbyen, ann ale non. Men n ap tou ale? N ap tou ale, ann ale non. Mennen m kote w bon manbo wi, papa. Ah, bon, m di w monchè. Konprann? Anbyen, ok, pa gen pwoblèm isi. Misye jwenn mwen nan lari men, l ap trete m de vòlè, ti bandi. Ay. Ah, m pral mennen misye yon kote la. Fò misye gen gason nan li pou yo pa manje l. Si l pa tou ret anndan tou. A m konn manbo sa pa jwe. Kiyès? Oh, bòs mwen, kòman w ye la? Anfòm wi, bòs mwen. E la patizan? Manbo ti ka pa la? Ah, manbo anndan la, e li gen kèk ti bagay l ap aranje la. Ah, anben ok, pa gen pwoblèm. Di l konsa gon moun ki te vin kote l la. Ah, nou te bezwen Lijan la? Ya, gon kliyan ki vin kote l jodi a la. Ah, anben m pral pale avè l, m ap di l sa la. Anben ok, ou mèt al di l sa, epi n ap tann ou la. Anben ok. Anben ok, pa gen pwoblèm. Ya. Mesye, nou mèt antre. Eh, ou twò prese ou menm, lakou isi a pa konsa, lakou isi a gen prensip, e ka yon manbo ou ye la. Ou tande sa m di w la? Nou pa gen pwoblèm non. E vre wi papa. Bon, ann ale, ann ale, ann ale. Alò. Bondye fè ou k mennen m. Oh. M sou kont ou. Mwen chita wi baz. Mwen chita la. Ah. Manman, ak gen. Oh, nan kay la, pitit. Ah, nan kay la la. Bonswa manman. Konnen, e mwen ki voye misye la wi. Enben ok, w ap travay pou nou wi. Enben ok manman. Enben ok. Men m p ap rete non, m p ap tèlman rete non. Ah, ou pa rete patizan? Ah, ou konnen. Enben ok, mèsi wi frè m. Kite w a manman. Enben ok, pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm. Enben dakò. Enben ok, pitit mwen. Ya. Ban m rele dyab la pou w pa la. Ou ba nou men an frèt gason. Wi manman. Ou gen pwoblèm wi pitit gason. Ah wi manman, gen pwoblèm. Se on polisye? Wi, e polisye m ye. Men poukisa ou pa ka tann sa Bibi ap ba ou a? Kòmsi salè m, tann salè m. Wi. Men manman yo dwe m 3 mwa wi, yo poko janm di nou anyen non. Men tann, tann! Non manman, mwen travay, mwen goumen, m al batay avèk nèg, bagay sa yo, m fè yon pakèt misyon, yo pa janm ban m grad alevwa pou yo ta peye m. Men si w ta tann li t ap pi bon pou ou wi. Wi, men se vre manman, men ou konnen m pa ka pase mizè ankò. Pitit mwen pa ka al lekòl, ou konprann mwen, e kay mwen pa ka peye, sa m ta vle, m ta vle gen kòb pi vit ke posib manman. Se sa m vle. Sa w vle m fè pou ou? Enben manman, sa m vle w fè pou mwen, m vle w fè m gen lajan pi rapid ke posib. Ou vle gen lajan? Wi manman. Bagay la pral grav wi. A kondisyon w ap ba nou ti boulèt la. Boulèt la? Oh, pitit mwen an. Non manman, m p ap kapab. M p ap kapab manman. Ou p ap ka ba nou ti poulèt la. W ap ba nou manman poul la. Madanm mwen manman. Non manman, m p ap kapab pi rèd manman. M p ap kapab. Ou gon kòlèg w ap ba nou li k ap fè yon gwo towo bèf. Kòlèg mwen an, sa se boul grenn mwen, sa se frè m wi manman. M p ap ka bay li pi rèd manman. M p ap ka fè anyen non manman. Enben rete, manman, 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 m bezwen lajan, enben kote w pral jwenn lajan an? Tout kondisyon w pa dakò. Kote, manman, manman. Enben m ap ba w tèt mwen wi. Bon, m pa rive jiske la non manman. Men moun sa yo twò enpòtan pou mwen manman. Al pran vye mouchwa a la mwen m ba li. Nou pral ba w mouchwa. Ok manman, w ap fè yon bagay pou mwen? M ap fè yon bagay pou ou. E pa dèyè w vin dèyè? Chache m vin chache manman. Wè mouchwa sa? Wi. Bon, mouchwa sa. Wi. Mouchwa sa, li se pwoteksyon. An menm tan, li ka fè w kriye. Ok. Wè premye moun ki di w bonjou nan wout la w prale, l ap pase. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non, ebyen ok. Alo ok. Ale avè l non manmi. Ale pa vire gad dèyè non. Ebyen ok manman. God have mercy upon us. Gade yon kaka mesye. Apa premye moun m kwaze fanmi mwen menm. Kèt. Te mesye, gade yon radòt. Gade yon tenten mesye. Ah, sa gen lè w pran gongon mal pran wi menn. Kyèt, genlè pito m te koute kòlèg mwen an menn. Kounya ti pitit sa la k ap vin la a la, si l wè m li pral nan vin di bonswa tonton. E nan moman la, moun ki di m bonswa an premye a, se li menm k ap pase. Moun ki pale avè m anvan. Kyèt, bagay sa yon pwoblèm li ye pou mwen wi. Kote l la, dat sa l poko pase toujou. Kyèt! Radòt sa m al pran menn li pa an favè m menm non menn. A pa e moun pa m m ap plede kwaze sou wout la menn. Lòt moun m jwenn yo pa janm di m bonswa non. Bagay sa yon pwoblèm li ye pou mwen. Bon, m avèk sè nèg la, èske m ka al bay nèg la nan dyab? Èske m ka al kite nèg la mouri konsa? Chet, sa k pase misye nan lari a la menm? Gade, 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 gade eta misye menm. Depi ak pitit madanm nan fou yo fè l fou non menm. Gade, gade. E James k ap mache nan lari. E kouzen sa w gen kouzen? Jesus! Sa gen la kouzen? Premye moun ki di w bonjou nan wout la w prale, l ap pase. No, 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 no.